Bon, timoun, premye bagay m ap montre nou, yè swa jan nou te wè a, m t ap chèche kay, tout glwa pou Bondye m jwenn kay, men premye bagay m vle montre nou jodi an la, se ki wè nan telefòn mwen gen de lè ki sot parèt. On lè pou peyi Chili, on lè pou peyi Santiago. W ap wè l tou ekri sa tou. La li ekri Región Mendoza de Santiago. Epi la li ekri de Argentina. E nan sa tou li ekri Santiago paske m soti Santiago, Chili. E kijan yo rele bagay la? Kounye a m pral, yè swa m te prezante nou kay la, men kounye a m pral prezante l nou pi byen paske yè swa l te fè nwa. E li te fè nwa, nou pa t ka wè byen. Men pou mwen, m satisfè. Prezantasyon lari a, prezantasyon moun yo, prezantasyon kay yo, ekstraòdinè. Bon, wè malgre nou poko bale devan pòt nou an, nou ka wè se bèl bagay. Mwen, e pou kòmanse, m ap kòmanse pran l depi deyò a, wè sa e machin nan kote l dòmi. Kay yo pa gen estasyonamento. Bon, sa gen li menm, tankou jan n ap gade la, sa gen. Men moun yo tèlman pa twò fokis sou gen estasyonamento a, w ap wè malgre moun nan gen estasyonamento, w ap wè gon kanal ki pase devan pòt la, yo pa fè fason pou yo mete bagay sou li pou machin antre. Sa menm tou, sa fè m santi l te ka genyen tou, paske si yo ranje sa la, machin nan olye l dòmi la, yo te ka mete l plis nan pwent sa. Men yo pa fokis sou sa non. Yo pa fokis sou sa, e paske yo fè konfyans, tout machin sa yo dòmi deyò. Yè swa, ni nan kay anfas yo tou, ni nan kay ki anfas nou yo tou, tout machin yo nèt se nan lari a la yo dòmi. Sa se premye siy ki ka fè m santi ke zòn nan se yon zòn ki gen sekirite, ki pa menm jan avèk anpil kote m pase nan Chili. W ap wè moun nan, si machin nan dòmi deyò, li toujou met yon bagay nan kawotchou a, yon alam, yon bagay. Bò isi a la, bon, menm si moun nan ta met alam, men w ap wè yo pa met anyen nan kawotchou, yo toujou met yon bagay nan kawotchou a, pou pwoteje l. Men isi a, w ap wè tout machin yo dòmi deyò a, yo pa menm gen anyen pou pwoteje yo, kòmsi m ta di w bagay pou pwoteje kawotchou a. Bon, m ap antre. Premye bagay m wè nan kay la, nou wè deyò a, li pa lèd, byen pentire, nou wè anndan tou. Tankou yon kay ki fèk fèt oubyen fèk repare, byen bèl. Tout bagay ap fonksyone byen pwòp. Televizyon a tout kab li, oubyen m pa konn si se chèn nasyonal. E, wè l, li ouvè. Televizyon an ouvè. Gade tout bagay sou li. Tab la san. Yo ba nou sa pou nou chita. Kòm salon an. Si w vin a anpil moun tou, gon moun ki ka dòmi sou li. Sa pou nou manje. Sa pou nou manje. Yo rele sa departamento isi. Yo rele sa departamento isi. Men, m ap sonje Chili, sa yo rele, sa nou plis rele departamento nou menm, se bagay ki plis gen kay. Nou gen sa pou si w ta vini lè k fè fredi, sa se pou chofe kay la. Nou konnen sa, yo ba nou yon frijidè. Frijidè a pa gen anyen ladan l, men ou menm ou ka achte, men l ap fonksyone. Nou menm nou te achte yon Coca-Cola. Coca-Cola la, w ap wè l glase, li ladan nou te mete l. Kounye a n ap bwè l. E dlo a tou nou ka mete li anndan. Konprann? Frijidè a fonksyone byen pwòp. Coca-Cola, m ap pran lòt ti gout ankò pou m bwè. Nou ka mete l anndan. Ou konprann? Nou pral wè sa, kay la ka pran pi piti 4 moun. Poukisa m di pi piti 4 moun? Si moun nan vin, si yon manman, yon papa, 2 timoun, li ka pran pi piti 4 moun. E nan lòt videyo m te montre nou nan, m te montre w pri yo. Li tou gen kiyè, sèlman ou menm ou gen pou lave l. Sa l gen ankò, louch pou sèvi. Ou konprann? Ay sa l gen yo. Bagay pou fè limpi sa. Sa e pou mete basoul. Men nou menm malgre tou nou itilize yon pi gwo. Kanmenm. E pi kèk ti bagay. Tout sa k pi primòdyal yo nou te vin avè l. Lè ladann te pot manje yè m te manje nan dwàn nan paske si nou pa t pot manje sa nou t ap pale. A sa se kosina, kosina, kosina fonksyone. Tas. Gode. Men mwen sa m renmen an se plis prezantasyon jan yo bèl la. Wi. Bèl bagay. Kòm yon peyi ke swadizan moun yo ap mal pase. Pou kay yo gen tout bagay sa, yon vantilatè, bale pou bale. Sa m kwè nou konnen, sa e pou lè w ap pase twal mouye pou pouse dlo. Pou pouse dlo. Oubyen pou ranmase dlo. Well, viaje. Sa sa ekri la, la única cosa que compras y hace rico. Bon, m pa konn kisa sa ye. Sa e pou chofe dlo kwèk kwèdèk. Hein? Kounye a w antre nan chanm nan, men prezantasyon chanm nan, jan m ta di w la, chanm nan ka pran 4 moun. On manman, on papa, on pitit, on pitit. Sa vle di si fanmi sa ta vle, li ta bezwen, li ta gen 5 pitit tou oubyen 3 pitit, y ap dòmi alèz la. Y ap dòmi alèz. Poukisa y ap dòmi alèz? Paske sa e pou kouran an. E menm si l ta fè cho, bon, li ta fè cho anpil, men ou pa bezwen fè kè w sote. Li gen sa ki se klimatizè, ou konprann? Li ouvè, m ouvè l la pou ou la. W ap gade l k ap ouvè. Sa e si w vle l 20, 25 degre. Men nou menm nou p ap fòse gaspiye van moun yo. Paske se pa bay moun yo vin gaspiye. Men w ka desann li tou an 24, ou wè l desann. Lè w peze sa, ou pral desann li a 20. Hein? Ou desann li a 20 nan remote control la, ou al wè la tou li desann a 20. Van l pral ba ou a pi fre. Sa vle di si l ta fè frèt nan mitan. Men mwen menm m pa pèdi tan m dòmi ansanm avè l paske lè w dòmi ansanm avè l, si l fè cho anpil, sa m fè mwen menm, m sèlman fè yon ti ouvè l, ban m etenn li, jan m di nou an, paske mwen menm m pa renmen boule kouran. Moun yo ka di sa, men m peng tou. Menm jan m peng pou mwen, m pa renmen boule kouran pou kont mwen an. Malgre m ap peye moun nan, m pa sou gaspiye l. M fèmen. Gen moun ki renmen gaspiye moun. Li gen klosèt. Nan klosèt sa, wi, nou mete rad. Ay rad mwen, nou ka wè chemiz sa yo. Yonn nan jou yo, n ap wè m a yonn nan chemiz sa yo sou mwen. Jodi a, m ak chemiz sa. Men mwen, bonjou, kòman nou ye? E si nou te wè m yè tou, nou te wè m a yon lòt chemiz, ou konprann? M pa lèd ti gason, ou konprann sa m di w lan, e, ou konprann? M p ap fè djòlè non, ni tou, m pa met rad gwo mak, men m pa, m fre a mezi lajan m nan. Paske se pa, m konnen m poko milyon sou kanè m nan, m p ap gaspiye konsa konsa nan fè moun plezi pou fè moun wè. Ou konprann? Men sa nou wè. Nou pa wè m fre timoun. Men gade m, depi nan pye rive nan tèt. M fre, ou konprann? Epi, san bagay twò konplike. Epi sa se rad toujou. Konpatiman li genyen, jan m te montre nou, montre nou tout konpatiman, tou depan de ki kantite bagay ou vin avè l pou timoun ou yo. Mwen menm se la m mete chosèt, chemizèt, kalson. Mwen pou mwen, 3 bagay sa yo ka al yon sèl kote. Yo ba nou yon table de lit, yo rele sa nan peyi nou, men isit Chili yo rele l velador. M pa konn kòman yo rele l Ajantin. Men l tout vid, ou kapab sèvi byen pwòp. Men sèlman, li toujou pi bon pou nou mache ansanm avèk dra, paske dra yo ba w la, swa l ka sal, bagay, men lè w vini ak pa w, on ti jan pi si. Yo ba nou sèvyèt. Yo ba nou sèvyèt nan kòb lan. Men se bòl sa yo ba nou ak sèvyèt. Men sèvyèt yo, m pa konn si etire, m pa etire twòp nèt, wè. Yo ba nou sèvyèt. Li gen omwen yon 3 sèvyèt. Malgre tou nou menm, nou te vin a ti sèvyèt pa nou. Yo ba nou sèvyèt, yo ba nou savon. Lòt bagay m renmen ankò se prezantasyon douch la. Lòske w vin nan douch la, ou wè se kote moun rete. Malgre w tande Ajantin se yon peyi moun yo pou le moman manke kòb, men lè w ap gade prezantasyon lari a, prezantasyon kay yo, ou wè se yon kote moun rete. Kay yo, kòm m pa konn si m nan yon zòn malere ou pa, aprè m a pran enfòmasyon sa, men yo pa fè twòp madjigridi nan mi yo, ti kay yo byen bèl, men gade yon banyò. Men savon yo te ba nou yo. Wè? Ban m mete l pi pre pou nou. Li rele Lux Botanica Jasmine Cremosa. Men sa yo te ba nou yo, se yon seri de ti savon. Ou konprann? Sa sa ye li menm. Sa se shampoo. Li tou ekri shampoo. Mwen menm m met bwòs dan m la. Men m pa konn pou kisa l itil. Sa gon ti gode ladan l tou, m pa konn pou kisa l itil. On bo jou m a pran enfòmasyon m a fè nou konnen. Nou mete pat a bwòs dan la. O, lòt bagay m ap di nou ankò e pou kouran. Yo menm, men ki fòm de priz yo genyen. Chans pou nou, akoz de 2 ti tou sa yo, priz ki soti Chili yo, m ka sèvi avè yo nan sa. Sa vin fè m santi, lè m gen pou m gen kay mwen, men priz sa m ap mete paske l pi inivèsèl. Li pi inivèsèl. Sa se pou kokot papye. Yon lòt sa m ka di pou ba nou yo. Pou papye sa, nan peyi nou Chili, m wè papye yo pi blan. Men, pou teksti, m pa wè sa m ka di. Men banyo a, byen bèl. Byen bèl. Bagay milyonè. Paske mwen, m ap di nou sa, mwen, mwen sensè. Gen moun ki gen kòb an Ayiti ki p ap viv konsa. Ki swadizan ap travay ki p ap viv konsa. Paske yo pa prepare kay yo konsa. Pou yo viv tankou moun. Men, sa se sèvyèt. Sa se nan douch la, sa yo mete l pou si w ta gen yon moun ki kòmanse antre nan laj, oubyen ki ta gen kèk difikilte nan pye, pou l apiye l. Ou konprann sa m di w lan? Epi douch la byen prezantab. Bagay. Sa pou moun ki pa konnen, se, m bliye kòman l rele wi. Men se bagay pou fi fè twalèt yo, pou fi pipi. Li gen 3 dlo, si m pa mouye twòp, m pral fè yon ti ouvè pou m montre nou. Wè l? Wè l? Lè fi a pipi pou tire dlo a. M fèmen sa. Sa sa di. Gen lè se yon sèl ki fonksyone ladan l. An se 2 k fonksyone pou l ka bay dlo cho, dlo frèt. Sa nan mitan ban sa l bon, li pa fonksyone. Ou konprann? Sa vle di, si yon moun ou se fi, fi tout bon, ou kapab vini la, ou gen kote pou pipi nòmal, si le fo pou fè twalèt de bò nòmal, ou konprann sa m di nou, oubyen pou itilize lòt banyo a. Poukisa m di fi tout bon? Paske nou konnen n ap viv nan yon jenerasyon, kounye a GBDT jan yo rele l la, m pa konn kòman yo rele l la, gen gason ki fè yo pase pou fi tou, ki oubyen ki kwè yo se fi, e m pa kwè y ap gen nesesite sa. Paske moun nan nòmalman li pa gen pati jenital li fi, bagay sa yo, se nan tèt li bagay la ye. Men, li ka okipe yon lòt bagay nòmal. Men si fi a se yon fi nòmal, e Bondye voye tou nòmal, li gen tout afè l nòmal, e m byen kontan wè sa. Sa menm Chili m pa wè l. E nan anpil gwo kay m pase, menm Chili m pa wè l. Ki vin fè isi an, sa fè m santi nan kay ou ye la, se yon kay ki prepare pou sa. Epi sa, pou tout moun ki konn abitye avè yo, nan tout kay. Nan tout kay. Nan tout kay. Ban m pwofite fè yon ti foto. Nan tout kay, gen, nan tout banyo fasil pou gen sa. Li vid, li pa gen anyen anndan. Men ou menm, w ap mete pou tou depan de ki kantite tan w ap fè. Epi dènye bagay m ap mete nou, e se ti fenèt sa avèk ti lakou sa. Nan ti lakou sa, ou genyen plant sa yo. Ou genyen la ou ka tann rad. Yo tou genyen bagay sa yo pou tann rad. Epi yo tou genyen sa yo lakay nou, yo itilize Chili pou yo lè y ap fè asado. Ou konprann? Lè y ap fè asado. E yo itilize sa, recho sa pou yo fè asado nan peyi nou. E Chili, m abitye a sa li menm. Sa pa twò etone. Men, se sa m ka di w. Pou prezantasyon, e m bay moun yo bon pwen. Byen prezantab. Byen prezantab bon bagay. Yo gen kamera tou devan pòt la, m te wè l. Men m pa konn si anndan kay la gen kamera. E, men, tout bagay kòrèk.